Lè w pale de Ladig, nan Bannann, nan Sinistre, se yon pakèt kote ki inonde. Malerezman, sa vle di mank de pridans, pèp la li menm li viktim. Paske avan yè mwen pase la, mwen wè yon bakolodè k ap pouse tè. Mwen di, atansyon, nou dakò kaz. Oditè, nou pral konekte 2 videyo la pou gade sitiyasyon kijan Melissa kite peyi an. Kote n ap pale ansanm avèk ou la, ou nan zòn Basen Kayima, kote nou pral fè w viv nan zòn Tigwav tou, kijan sitiyasyon an konplike pou moun Tigwav yo. E sa k fè yè nou te voye yon SOS, nou te di tout moun k ap viv aletranje, ki konn ede yon moun, swa moun nan se fanmi w k ap viv Jakmèl, osinon si l se fanmi w k ap viv nan zòn Tigwav, fò w pa eze fè sa paske bagay yo vrèman konplike. Kote n ap pale ansanm avèk ou la, wout Lamitye an, li vrèman dekonekte de Jakmèl avèk Pòtoprens. Kote w ap gade la, premyè videyo sa n ap fè w gade a, sa se antre vil Jakmèl lan, kote Lagwoslin, rivyè Lagwoslin ansanm avèk Grand Rivyè, ansanm avèk Rivyè Goch, 3 rivyè sa yo, li koupe wout la an 2. Sa se zòn Basen Kayiman. Zanmi oditè, w ap gade, sa se zòn Basen Kayiman. Sa se zòn Basen Kayiman, wout sa w ap gade anba kote w ap gade bannann yo. Sa e zòn pou fè pou ale anba lavil, pou travèse pou ale larivyè Goch, menm wout sa a, ou ka travèse li, ou tonbe Lamontay de Jakmèl. Bagay yo vrèman konplike. E nou pral konekte videyo kote moun Tigwav yo, yo vrèman nan yon sitiyasyon, moun yo ap kriye, sa vrèman kritik. E ou menm, zanmi oditè, ki ka ede yon fanmi ou, ou menm ki prè pou ede, Malgre sitiyasyon an petèt kote w ap viv lan, nan peyi kote w ap viv la, bagay yo ka pa tèlman fasil, men avèk ti pil sa w genyen an, si w ka ede yon fanmi, si w ka ede yon zanmi, anhan, bagay yo vrèman konplike, sa se zòn Basen Kayiman, sa se zòn Basen Kayiman kote wout la koupe, kote dlo a vrèman koupe wout lan. N ap fè w gade, w ap viv tout videyo a. E zanmi oditè, pa bliye ou sou Leve Kanpe pou n sove Ayiti. Ou menm ki abòne ansanm avèk nou, ki ede nou pataje, ou menm ki pral jwenn nou pou la premyè fwa, ede nou fè travay lan, ede nou avanse videyo a, pataje l pou tout moun ka wè ki sitiyasyon. Kote nou pa gen prezidan nan yon peyi, nou pa gen leta, leta vrèman demisyone. Kote nan yon peyi se lamizè ki sèl richès nou. Bagay yo vrèman konplike zanmi oditè. Pataje videyo a, pataje videyo a, pataje videyo a, pa bliye ou sou Leve Kanpe pou n sove Ayiti. Kote moun nan Monchil pa ka travèse pou y ale Twa Palmis, kote n ap pale ansanm avèk ou la, bagay yo vrèman konplike. Malgre dlo a te ka vin desann, men ki kote pa gen wout, wout la vrèman koupe an de. Bagay yo di anpil pou peyi Dayiti nan moman sa. E pa, nou pa ka di se lòt kote pou sa ta pase, paske petèt katastwòf natirèl yo, se sèl Bondye ki kontwole yo, men peyi Dayiti nan sitiyasyon jan l te gentan ye la, bagay yo di anpil. Pataje. Lapli a kòmanse tonbe sou Petit Goâve depi yè vè 6 è. Vè 6 è, lapli a kòmanse tonbe. Nan m rete nan ti kabann nan pi avè m toule 4 timoun yo dòmi anba vant mwen Ismaïly, Jonathan, nou mouri. Mwen di Jacqueline, sa n ap fè? Di nou pou nou fè mouvman, pou nou fè vant tout vant lan. Tout vant lan. Mezanmi son pye bannann ki sove. Kò m kraze. Mari m nan mouton pye mango, mango a rache avè l. Premye pitit mwen ki sila. Premye mesye a, premye gason pa mesye a. Anmwey! Sa fèt! Twazyèm ane ki nwi. Tifi a fèt al lekòl. Tifi a gen 3 zan. Oh, manman, Dieu merci. Li pral gen 2 zan, novanm la bay 2 zan. Mesye a gen 3 sèl pitit la genyen wi mwen menm mwen gen la li menm li pa gen ankò ditou. Bòpè m mouri, bòpè m te nan kay la, li se kadav nan. Lè w pale de Ladig, nan Bannann, nan Sinistre, se yon pakèt kote ki inonde. Malerezman, sa di mank de pridans, pèp la li menm li viktim. Paske avan yè mwen pase la, mwen wè yon bako lodè k ap pouse tè. Mwen di, atansyon, nou dakò kazèk la vin ak yon bako, ap bare tèt lakay li. Nou menm n ap viktim. Moun yo di m, se politik mwen vin fè. Kite yo bare pou yo. 2 jou aprè, men rezilta a. Paske yo pa, yo menm, yo pa t konprann, yo konnen kazèk la renmen l te renmen yo. Paske l ap mete yon ti tè pou yo. Men, yo pa t konn sa k te pare. Paske mwen konnen tè pa konn bare dlo, se grabyon k bare dlo. Men yon sèl bagay m ap toujou di, pa gen leta, tout moun se jere tèt ou, sa k ka ede lòt ede l, paske n pa ka pral di, tann pwoteksyon sivil, tann majistra k ap vini, si se yo w ap tann, w ap sezi wè tout moun ap fini pa peri. Se nou menm pou ki retire tèt nou nan sa nou ye a, youn bay lòt lamen, nou menm pou n ka sove tèt nou, paske nou pa gen moun n ap ret tann. Mèsi. Se anpil tristès, jodi an m ap kontakte anpil fanm, anpil fanm, gason, timoun, ki viktim anba tan sa a. E kote ke nou nan espas lopital la la, nou konstate gen 10 timoun ki nan mòg lan, gen 4 tifi ladan yo, 6 ti gason. E madanm sa a ke nou wè la jodi an, se yon fanm ki kite kay li, kay li kraze plat, li mennen l lopital la, li pèdi 7 moun, li pèdi 4 pitit li, plis bòpè li ki nan mòg la. Sa vrèman fè mal e gen anpil lòt medam jodi an vrèman yo dekale, yo pèdi pitit yo, gen ki gon sèl pitit yo pèdi, yo gen ki pèdi ni pitit yo ni mari yo, yo menm yo gen ki tere nan tè, tout pati anba yo rete nan tè, se y ap fouye pou yo rale yo. Sitiyasyon an vrèman konplike nan komin Peti Gwav. E nou kwè toutalè nou pral vizite espas yo, nou pral gade pou nou wè de seri de kay, pou nou gade sitiyasyon an. E youn nan bagay ki plis fè m mal, paske twòp timoun ki viktim. E genyen jiska prezan yo poko ka jwenn yo. Sa se sa ki nan mòg isit la, genyen paran yo ki deside mete yo lòt kote nan lòt mòg. E jiska prezan nou kapab di gen yon ventèn de moun ki mouri nan vil la. Vle di ke mwen espere ke Leta ayisyen ap gade sitiyasyon sa, yo wè l e m sur e sèten yo rive jwenn yo. Mwen menm pèsonèlman mwen voye anpil imaj e m pale anpil de sitiyasyon an. Gen fanm yè e pandan semèn nan ki te fè prè anpil lajan pou yo gen biznis, tout biznis sa yo ale. Gen yon dam ki pèdi yon kamyon diri. San konte tout lòt pwodui l ap vann yo, e se kòb prete ki nan men yo. Sitiyasyon li konplike pou Peti Gwav. Mwen espere atravè ministè ou ke Leta ayisyen va fè yon bagay. E minis kondisyon feminin nan, ki se minis Pedrica Saint Jean, nou espere ke li menm l al pote koz medam sa yo ki pèdi tout pitit yo, pèdi komès yo, pèdi tout sa ke yo genyen, menm kay la efondre, yo pa gen anyen, se avèk ti sa ki sou kò yo a ke yo rete. Mwen espere ke gen yon bagay ki fèt. E pon ladig la, li pa ka rete konsa. Si Leta ayisyen ta parèt la pou yo wè eta pon sa, e moun yo, yo gen plis pase 3 mwa y ap rele la pou wè kòman ke yo te kapab fè yon bagay nan sou pon an. Yo pa fè anyen jiskaske moun yo detwi. Sa se pa posib, de timoun ki te ka rive prezidan Repiblik Dayiti, gen ki te ka rive senatè, de medsen, de moun ki te kapab la pou ede peyi a nan nouvèl Ayiti k ap gen an, timoun sa yo te ka patisipe, men malerezman, yo pati. Mwen espere ke CPT a ap gade la, y ap swiv sa k ap pase sou rezo sosyo yo, yo wè eta sitiyasyon Peti Gwav ye. E san mwen poko pale de Leyogàn. Leyogàn pa gen wout ditou, moun ki anba pa ka moute, sa ki anlè pa ka desann. Sitiyasyon an konplike. Mwen espere ke Leta di yon bagay nan sa k ap pase la nan komin Peti Gwav, pou m pa di nan tout rejyon pa l. Anviwon kilè dram sa pase? Mwen kwè ke depi lapli a kòmanse tonbe sou Peti Gwav depi yè vè 6 è. Vè 6 è, lapli a kòmanse tonbe. Bagay sa, m kwè depi zòn 11 è pou minwi e jiskaprezan moun yo poko wè yon otorite nan Peti Gwav ki pase vizite yo kòm moun yo ta va di ke ki se zòrèy Leta santral la, jiskaprezan nou pa wè figi youn nan dlo a. Se nou k ap deboure, direktè lopital la ap deboure kadav, ap rale kadav, timoun skout yo, yo nan lari, men nou pa wè prezans moun ki di yo se otorite nan vil la. Men rivyè sa ki kote li sòti? Se rivyè Ladig, li sòti nan douzyèm seksyon. Se li, li kite wout li, li pete, li antre nan vil la, fè nou pèdi tout moun sa yo. Men èske moun sa yo se de moun yo ki te abite pre rivyè la? Genyen ki te abite pre, genyen tou ki pa t abite pre, Dlo a pase desann, li pran yo, li pran machin, pote machin sot depi anlè, pote desann al mete nan lanmè a. Sitiyasyon an konplike anpil. Vwala, se konsa sitiyasyon an li prezante la nan Tigwav. Donk dlo sa ki pase, li debalize moun yo nan Tigwav, kraze wout. Jan w ap gade la. Telefòn nan. Telefòn nan mèt mwen ba yo. Donk rivyè a ki rive jiske la. Fon ti avanse. Gade kòman sa ye nan Tigwav, gade dlo, gade labou. Labou moute anndan kay la, sou tout kabann moun yo, sou tout tab moun yo. Donk sa yo se labou ki sot anndan kay la. Se rivyè a ki pote labou sa yo. 2 zè 30, dlo sa a pete sou yo nan Tigwav, ki lakoz plis de yon dizèn moun mouri. Se avèk anpil tristès ke m ap viv sitiyasyon sa a jounen jodi a. E sa vrèman afekte m antanke yon pwofesyonèl de sante. Mwen santi mwen vrèman senpatize avèk moun yo. E m ta renmen ke otorite lokal yo fè yon fason pou yo mete tout dispozisyon pou yo ede moun ki viktim anba nan sitiyasyon sa. Anfèt, nou ka gen, nou ka di konsa nou gen 12 moun ki mouri. Nan 12 moun ki mouri a, m kwè genyen 9 timoun e ladann madam Jacques gen nenpòt 4 timoun ladan. Se timoun sèlman nou gen la? Non, nou gen 9 timoun, 3 granmoun. 3 granmoun, ok. E konbyen moun ki viktim la k ap pran swen nan lopital la pou lenstan? Aktyèlman la, nou gen 2 nan ijans lan la. Konsa gen te gentan pran swen nan maten, yo gentan ale. Epi dlo a li soti anba nan tèt rivyè, epi men gran wout li, se wout sa li te konn fè. Kounye a ou wè, li kase gradyon an, ou wè kote l kase l la, Ok, la li. Men kote l kase l la. La l ap vini ankò. Wi. Li kase gradyon sa. La, li kite gran wout li a. Donk kote moun sa yo kanpe la, se te wout li. Se wout li menm pou pase desann al sou pon an. Men kounye a li refize wout pa l la, li kase rantre anndan an la. Wè la, sa di lapli a retounen ankò, paske dlo a pa te konsa, li te fon ti desann, wè kounye la l ap vin avèk plis presipitasyon. Se kòmsi sa yon bagay li vin la, yo bagay la anvi kwoke. Vwala, medam, mesye, la nou ap remake, e donk, rivyè Ladig nan Tigwav, ebyen, ki lakoz anpil dega nan komin nan, kote ke gen plis de 10 moun ki gentan pèdi lavi yo, pami yo 9 timoun yo gentan resanse e rès yo se granmoun. Se vrèman yon sitiyasyon ki trè difisil.